Men m ap di nou yon bagay, li lè li tan pou nou pran desizyon pou nou kapab kreye. Li lè li tan pou nou pran desizyon pou nou fè biznis sou pousantaj. Ok, m ap di nou sa ankò, gen yon rapè ameriken ki rele Nas. Rapè ameriken sa ki rele Nas la, misye rive nan pozisyon, li envesti 200 mil dola, ok, misye envesti 200 mil dola nan yon konpayi, konpayi sa vin vann pou konbyen bilyon dola, 200 mil dola misye a vin tounen 200 milyon dola. Ekstraòdinè. Ekstraòdinè. Li lè li tan pou nou fè biznis sou pousantaj. Li lè li tan pou nou kolabore. Li lè li tan pou nou kapab fè bagay yo plis byen. Li lè li tan pou nou fokis ansanm. Li lè li tan pou nou met tèt ansanm. Li lè li tan pou nou sispann nan divizyon politik, divizyon tout kalite fason, divizyon rayisman. Li lè li tan pou nou sispann sa yo. Yo pa pote nou anyen, ok. Divizyon politik pa pote w anyen. Ou pa wè, li pa pote w anyen. Prezidan w mouri, ki moun ki vin ede w? Nobody.